menm antanke fi, m konnen w byen avèk Fednaelle, lòtrejou l fè yon deklarasyon menm lò, kòman w santi w pou w wè zanmi w ap pase konsa sou nèt la? Èske sa fè w mal oubyen ou fè yon ti pale avè li ou menm antanke fi, ou menm antanke zanmi l, kòman w santi w lè w wè l ap mal pase konsa sou nèt la? Wi li fè m mal. Sa k fè li fè m mal paske moun ki te nan live la se pa t vrèman moun sa ke m konnen an reyalite a. Ok e sa k fè l fè m mal. Moun m te wè nan live lan ki ta pale an se pa t li menm li te ye ditou. Ban m di w gon bagay fanatik Fednaelle yo pa konnen tou. Fanatik Fednaelle yo panse ke se lè yon moun moute, kòmsi si Fednaelle nan kont ansanm avèk yon moun, se lè moun nan moute, moun nan vin joure pou Fednaelle, se lè sa moun nan sipòte Fednaelle. Moun pa, m pa, m pa konsidere sa kòm yon sipò. Ok? Nan relasyon sa, yon bagay pase, m ka chwazi bay Fednaelle yon konsèy, m ka chwazi bay yon lòt moun yon konsèy. Men m pa oblije vin moutre sou rezo a, m kanpe nan yon bò. Anpil moun ap di, Milova ret sou silans li, Milova pa di sesi, Milova pa di sela. Pou yo te wè m fè yon bagay, fòk m te vin moute sou rezo a pou m te vin pran yon bò, pou m te joure yon lòt bò. So, ou pito rete nan silans ou. M pa gen pou m fè sa. Kòman? So, ou pito rete nan silans ou. M pa gen pou m fè sa. Li konn, m pa rete nan silans mwen non. Mwen bay moun, mwen bay konsèy nan fason ke m ka bay li an. Ki konsèy ou te bay? E moun ki te nan live lan, vrèman vre, ki t ap di wi, li dis, li dat, se pa vrèman moun sa li ye vrèman. E se si m wè kòmsi gen anpil moun k ap joure, k ap voye moute. Yo konnen egzakteman, m ap di mo a jan l ye a, bouzen se sinyati tout fanm. Ok, tout fanm se bouzen. Ok, depi w te gentan fèt ou se yon fi, yo tou ou tou deja konnen non w se bouzen, y ap toujou rele w bouzen. Dayè, Fednaelle pa t pale de sèlman pòm, li te pale de kay, li te pale de gwo lekòl. Mwen menm si m gen pitit mwen, m ap di l la, si m gen pitit mwen menm menm, jan m toujou di manman m sa, jan m leve pitit mwen pa sipoze leve konsa, m prèt pou m fè pitit mwen pou l byen viv, pou l bagay, paske timoun nan pa t mande pou te fè l, ou gendwa pa vle timoun ou leve nenpòt jan, ou gendwa prè pou fè nenpòt sakrifis. Donk, moun ki te nan live la, se yon moun ki t ap pale a emosyon, se yon moun ki kòmsi, ki t ap kite emosyon pote l ale, donk sa jis deranje m, paske moun y ap moutre ke li al pa sa vrèman. Bon, petèt moun nan pale pa emosyon, menm jan tou gen de live m fè, m tèlman pale tenten aprè m ap gad live la m di kèt sa e pa mwen menm sa. Men moun ki t ap pale a, se emosyon ki t ap pote l ale, m pa ka jije l pou sa e m konnen l pa sa vrèman. Ralph, se pa tout sa yon moun moute sou rezo a li di de ou pou l se sa vrèman, se sa moun yo pa ka konprann. Lè yo moute yo di w 10, lòt moun yo parèt menm yo di w 15. Kounye a, yon lòt menm moute l di w 20. Tout moun ap parèt yo di w ou egal a 35, ou egal a 45, ou egal a 55. Se fè silans ou avanse. Ou konprann?